L ap difisil pou ou menm k ap gad videyo sa pa konn gen kranp lestomak. Ebyen, si w se youn nan moun ki konn gen kranp lestomak, oubyen w gon moun lakay ou k ap soufri ak kranp lestomak, rete la nou pral fè yon ti pale sou sa ki gen rapò ak kranp lestomak san pèdi tan. Pa bliye, kranp lestomak se yon doulè ki prè nan zòn anwo vant lan. Li ka kout, konsa li ka dire lontan. Epi li ka sòti nan plizyè pwoblèm diferan, nan lestomak oswa nan trip yo. Fò pa bliye ke kranp lestomak la se yon sansasyon ki pike epi ki sere oubyen taye nan mitan oswa bò anwo vant lan. Pafwa li monte nan pwatrin oswa l desann jis nan basen an. Li ka vin touswit aprè manje, sa rive souvan lè w bwè alkòl, strese, eksetera. Pa egzanp, yon moun ki manje grès, aprè 15 a 30 minit li kòmanse santi vant li k ap sere. Li gen gaz, li bezwen al twalèt plizyè fwa. Sa, li menm se tipik kranp ki gen rapò ak dijesyon. Koz ki rive pi souvan yo, se dijesyon, lestomak chaje, manje twòp, manje gra, epis, bwason gazez, manje vit tou bay kranp, gonfle ak brili. Genyen tou asid lestomak, refleks, brili, asid ap remonte dan ezofaj, li bay doulè boule ak kranp nan anwo vant lan. Genyen tou ilsè lestomak, blese sou miray lestomak la ki bay doulè brile, kranp anwo vant lan, kè plen, gonfle, pèdi apeti e pafwa senyen. Genyen tou enfeksyon gastwoanterit, viris, bakteri, manje gate, dlo sal, bay dyare, vomisman, lafyèv ak kranp fò. Genyen tou gaz ak konstipasyon. Lè gaz la bloke oswa twalèt la pa sòti, sa konn bay gwo kranp ki soulaje apre w fin twalèt. Medikaman anti-enflamatwa tankou ibipwofèn, napoksin elatriye ka irite lestomak la. Yo ka bay doulè ak kranp a lon tèm e sa konn menm mennen nan ilsè lestomak. Kounye a, men ki lè kranp lestomak la konn danje. Ou dwe pran kranp lestomak trè oserye epi ale nan ijans si w remake sa yo. Si w gon doulè nan pati vant anwo a, ki fè ke menm kanpe w pa ka kanpe dwat, e pa gon pozisyon ke w ka jwenn yon soulajman, si twalèt ou nwa tankou chabon ak san, oswa si w vomi san, likid ki sanble ak ma kafe, si w gen vètij fò, tèt vire fò, po w vin pal, si w ap swe epi swè a frèt, kè w ap bat vit, sinyal senyen anndan oswa chòk, doulè ki parèt sibitman trè fò, si l pa janm sispann, spesyalman vant lan di lè yo manyen l, fyèv ak gwo doulè vant ki pa ka pase, gaz, gwo difikilte pou twalèt, li ka posib se yon blokaj nan trip la. Kisa ou dwe fè lakay ou lè w pa gon siy ki danje? Pou ti kranp ki modere san siy grav, gen kèk mezi jeneral ke w ka pran. Repoze vant lan, manje ti pòsyon ki piti, evite twòp grès, tankou bagay ki fri, vyann lou, epis ki cho, tankou alkòl, kafe, kola, tout jan de bagay sa yo, ou ka evite yo pou 24 a 48 èdtan, si se yon ti kranp ki trè lejè. Bwè likid dousman, tankou dlo, te fèb, san anpil sik. Bwason oral, reyidratasyon si gen dyare. Evite medikaman ki ka irite lestomak la. Pa pran ibipwofèn, napoksin si ou deja gen doulè vant. Pito toujou pale a doktè w sou altènativ si toutfwa w bezwen pran medikaman. Ti medikaman san preskripsyon, tankou antasid oswa medikaman asid, tankou omeprazòl souvan ede lè se asid, brili, men yo pa ranplase konsiltasyon si doulè a ap plede repete. Gen kèk remèd tradisyonèl, tankou te kamomi, jenjanm, elatriye. Sa yo konn soulaje kèk moun, men yo pa dwe ranplase egzamen doktè a, espesyalman si kranp yo ap retounen oswa yo fò. Kèk prevansyon ak lè ke w ka wè doktè. Manje regilyèman, pa kite vant ou vid pou lontan, sitou moun k ap fè dayèt yo. Evite tou manje twò ta nan nwit. Diminye grès, epis, alkòl, sigarèt, yo tout ogmante asid epi favorize ilsè ak brili. Si ou sou medikaman ki koni pou irite lestomak, mande doktè w si w bezwen pwoteksyon asid, sa yo rele IPP a, elatriye. Toujou ale wè doktè gastwoentewològ ou si doulè a dire plizyè semèn oswa w ap pèdi pwa san w pa fè eksprè. Si w gen kè plen souvan, twalèt ou chanje, oswa si gen istwa ilsè oubyen kansè nan fanmi an. Mwen swete videyo sa itil chak grenn moun ki gade l. Eseye fè l rive pi lwen. N ap tounen pou yon lòt videyo. Babay.